Kòman nou ye, sa k ap fèt, sa fè anpil tan wi. Kòman nou ye, sa tjou menm, sa t pase menm nan moman ti jèn. Pa bliye jodi a m pa pase di w anyen non menn. Anpil moun te pran wout la. Yo te depòte, men malerezman yo rive isi, yo pran wout la, men yo gentan antre. Sa w konnen m pase di w la, ti jèn, pa janm dekouraje pa echèk. Sèlman kwè e lite, pa janm dekouraje pa echèk e kwè dezyèm pakou a, dezyèm defi a, kwè nan wa ou gen pou leve l. Pa dekouraje pa echèk ou te pran deja. E pa pè, kèlkeswa ou menm, fi kou gason, ou te gen yon ti mennaj menn, li t ap ba w anpil echèk, ba w mato, tout jan l vire w menn. Tout jan w ta vle viv avè l alèz, li menm se mato y ap ba w, manti. Li menm al di w konsa, moso tèt sou lanmè a e pou papa l li ye. Li menm pre mennen mache mouton pe sou lay kay, li fè konnen e pou papa l oubyen e pou li tout ye. Tout se echèk yo ye. Pa dekouraje de sa yo. Sèlman jou la poko rive. Si w wè jou la poko rive, pa bay tèt ou pwoblèm. Chak moun gon jou. Pa dekouraje pa echèk. E pa dekouraje, toujou tante. Pa di m pap fè l non, toujou tante. W ap pase, e mwen di w sa. Ou gen pou pase. E sa k la ou la Ayiti di w sa, sèlman kwè nan wa ki fè syèl avèk tè a, w ap pase, e mwen menm ki di w. Moun yo te rantre Ozetazini deja, yo te depòte, kounye a yo antre, yo alèz la. M pa menm bezwen di w. Yo antre epi yo alèz. Pa janm dekouraje. Premyè echèk, dezyèm echèk la. Twazyèm echèk la, ou ka bon, ou pap pran echèk, w ap bon, w ap pase. Granmèt la ap pase avè w. Ou menm tou, menm lè se yon fanm w ap koze menn. W ap koze avè l menn, chak jou w ap pale ansanm avè l menn, anyen pa janm ka mache. Anyen pa janm ka mache. Ou menm tou menn. Ou renmen yon ti gason menn, anyen pa janm ka mache. Sa w bezwen an, ou poko janm ka jwenn li. Pa dekouraje, toujou koze, menm lè jouman te mete, rete la menn. Sa gen pou l rive. W ap bon. Se sa m ap di w, w ap bon menn. Pa dekouraje. Toujou tante. Tante pase, w ap pase menn. Tante pase. Pa pè, w ap tante pase. De ti jèn. Anpil love nou konn ba yo deja. E sa k la woule Ayiti, n ap pale nan travay nou ye la. M pa kache di w, apre Bondye nan syèl la, nou pa janm pa nan travay nou. N ap travay. E pa bliye mande m ayewopò la, big up e pou li, PDG Wawad, Timado Production, Pakadè Pascal. Mande m ayewopò la, kèlkeswa kote w branche a menn. Alèz w ap jwenn li. M panse nou wè bagay yo. Sa n ap gade a yo soti nan krann tèt nou menn. Ou tande sa m di w la menn. Mande l epi alèz. Pa bliye m renmen nou anpil anpil e nou di mèsi avèk tout moun ki toujou mande yon grenn mayo. Mande yon grenn pwodui. Alèz alèz. Pa bliye nou renmen w, n ap pale. PDG Wawad, Timado Production, Pakadè Pascal.